FCG, Funny Comment. Rayi n pou tè, men yo pap ka pran li. Nèg yo rayi n pou tè, men yo pap ka pran li. Nèg yo rayi n pou tè, men yo pap ka pran li. Rayisman, nèg yo rayi n pou tè, men yo pap ka pran li. Jezi avèk nou, men yo pap ka pran li. Rayisman, nèg yo rayi n pou tè, men yo pap ka pran li. Nèg yo rayi n pou tè, men yo pap ka pran li. Jezi avèk nou, Jezi avèk nou. Rayisman, nèg yo rayi n pou tè, men yo pap ka pran li. Boum, nèg yo rayi n pou tè, men yo pap ka pran li. Nèg yo rayi n pou tè, men yo pap ka pran li. Rayisman, nèg yo rayi n pou tè, men yo pap ka pran li. Nèg yo rayi nou pou tè, men yo pap ka pran li. Jezi nan syèl la avèk nou, l ap pwoteje n tout kote. Tè nou pou nou, tè papa nou, tè papa nou. Nou pa bezwen nèg yo rayi n pou tè. Depi avan n gen randevou. Konnen pa gen tan papa. M al lekòl. Men pandansetan, nou ka kreye yon ti tan tou wi. Menm jan n kreye l jodi an la. Ann pran l la non. M poze nou la. Ah, nou pral kontinye pale menm bagay nou t ap pale dènyèman yo. Men pandansetan, ha, nou ka pran lòt ti bagay tou wi, sa n wè. Mwen konnen. Apre sa, kòman w menm 2005? Ah, ou konnen. Apre sa, levanjil lan epi lòt aktivite yo. Apre sa, e pou nou. Konnen. Anfòm ak Jezi. Pa lagras de Dye, nou anfòm. Tout bagay anfòm. Ah, m byen kontan e tout bagay anfòm mesye. Paske nan yon peyi konsa, yon moun di tout bagay anfòm. E gwo koze. Se pa w konnen frè m. Depi w gen Jezi nan lavi w, se konsa. Mesye, ou konnen m rann glwa avèk Jezi. Paske Jezi pèmèt aske nou kapab jwenn, rankontre, malgre konjonkti yo, malgre jan ke peyi a ap dewoule. Men Jezi toujou kreye okazyon pou nou toujou nan amoni, pou n ap pale san ipokrizi a tout kè, e pou n ap pataje pandan m ap resevwa de nou, nou menm n ap resevwa de mwen, se yon bèl bagay. Men apre sa, m pa konnen si nou prè la, n pral fè yon ti pale, mesye. N ap tann ou la. Mesye, la pou n ta tann pyèj la wi mesye. Pafwa se la misye konn pase. Ki pyèj nou konnen nou ta prepare la mesye? Mesye, m pa konn ki pyèj pou nou prepare pou misye non. M pa konn ki pyèj pou nou prepare pou nou paske m pa konn prepare pyèj. Mesye, m konn ki pyèj m pral prepare. N ap annik pran yon kòd, nou chak ap kobe yon kote, nou de, ou menm Adonis ap la, Youmi a menm ap la. N ap kenbe, lè misye ap pase, misye ap tonbe, n ap tou kenbe misye. Pyèj sa bon wi mesye, yon bon pyèj misye di a, e vre, n ap al chache yon kòd la, nou mare, nou chak la pran de kwen. Aprè dòmi, nou t ap byen chita la wi, sèlman n ap kache dèyè yon kote pou moun nan pa wè nou. Aprè sa depi misye pase la, e nou pran misye, nou wè gawòt li te ban nou an, nou pral retire. An mesye, sa nou di an bon, an nan. N al vre, mesye, sa bon. Jaden an tèlman sal menm, fè n fini a bagay sa wi, jodi a la pou n fin netwaye yo la wi. W ap mande m wi. Jaden an sal anpil menm. Ou pa di pa kache di papa. Avan e ratman sa m fè a anvan. An ratman nèg la menm. E pa manti vre non menm. Nou Mwen pa pase. Mwen pa N ap jwenn misye, ou pa bezwen pè, pa jwenn bas, n ap jwenn. Marino sèl ti sa n genyen menm, ti bagay sa menm. N ap jwenn misye, ou pa bezwen pè, pa jwenn bas. Epi gen nèg la tou gri menm, tou degrade, paske pa gen tout bagay sa yo. Men pandansetan, sa ke m te vle pale avè nou nan moman sa la, se pa rapò mwen vle di nou gade byen pou nou wè. Premye bagay pou nou gade, toujou mete nou fokis nòmalman sou sa k ap pase dans le monde entier. Konsènan sa k ap rive yo. Paske Labib di nou ke Jezi di, lè nou wè tout sa yo, se poko janm lafen. Èske n la? Men sa montre nou ke li pa lwen retounen. Paske n konnen Jezi di l gen pou l retounen. E l ap retounen. Mesye, kenbe kòd la! Sa bon wi, sa bon wi. Ay bon wi. Rapid, rapid, rapid. Men sa mwen menm m t ap di nou. Lefèt ke nou rete nan menm zòn nan, men sèlman nou pa rete menm kote pa rapò pandan n nan menm zòn nan. M ap di nou, prenez garde mesye. Ay di fè anpil pridans. Se pou rezon sa mwen menm nan zòn nan, w ap wè nou menm, m fonksyone avè nou. Pou ki rezon? Paske nou pataje menm fwa. Èske w la? La foi en Jésus. M pa konn si n dakò. Se pou rezon sa tou, m mete m ansanm avè nou. Men mesye, fò n fè anpil pridans. Paske menm ke nou gen Espri de Dye nan nou, paske nan Ansyen Testaman, Labib di nou, Letènèl est notre bouclier. Èske n la? E nan Nouvo Testaman, li di, la foi est notre bouclier. Pawòl enspire ke apot Pòl te jwenn. Men se pa pou otan tou nou menm pou n ap fè enpridans. Mesye, kòd sa bon wi mesye. Sa nou pral fè kounya? Kounya nou pral pran pozisyon nou. Wi, wi, ann ale. Pran pozisyon nou nou chak. Hein? Ann pran la, Mayko. Ann pran la, ann ale. Mayko. Ou sa konn frape la? Kounya, Mayko, nou konn plan deja. Bon, nou twa de tire l, mete l atè plat, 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 plat. Ok, kache la. Ann fouti avanse pi devan. Pase fi la. Mwen bon la, nou bon? Nou bon mesye, n ap tann misye kounya. Ok. Paske m al konprann anndan peyi sa, gen tout kalite de bagay k ap fèt. Kisa k ap fèt? Pou bon plezi konsa nèg la ka nik parèt sou ou, li pa renmen jan w di la, li pa renmen pwòp figi w, li kreye w yon fason epi li fizye w. Men nou menm, sa pa ka rive nou. Men se il fo ke nou fè pridans. Si w pa fè pridans, kijan l pral fè pwoteje w? Jistis li p ap ba l pase. Èske n la? Se pou rezon sa fò n fè pridans. Paske non sèlman nèg a zam, e anplis se pa sèlman nèg ki a zam, men tou nèg yo, yo avèk manchèt tou mesye. Se pou rezon sa menm ke nou wè moun nan piti konsa, m pa di nou pè l. Paske nou gon sèl moun pou n pè, se moun ki kapab tiye ni kò a, ni nanm nan. Se li pou n pè. Èske n dakò avè m? Wi, nou dakò wi, paske se sèl Jezi ki ka tiye ni kò a ni nanm nan. Se li menm pou n pè. Wi, paske lòm li menm se sèlman kò a l ka tiye. E pou l tiye kò a, fòk Jezi ba l pèmisyon. Ba l pèmisyon. Pèmisyon pou kisa? Pou l ka rann nou yon sèvis. Woy! Gade, vini menm. Wè misye k ap vini menm. Bese, bese. Nan fè nou bese. Ki la se mwen menm, kote pa janm wè w, man? Ah, ou konnen nèg pat la, man, nou te nan jaden anba, man. Ah, e madanm pitit, man? Ah, ou konnen yo tout la anfòm, man. Ah, m pa wè nou, man, m nan jaden m nan m prale la, man. Mesye, ban m al gad si misye p ap vini. Ebyen, ale. Ok, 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 ok. Yo, baz, sa n ap fè? N ap swiv misye? Yeah, n ap tou al pran misye, man. Ebyen, n al pran manchèt nou kolo. Wi, man. Ann ale, man. E vre? Wi, man. Ah, ben, man, nou lage nou, man. Ah, ben, ok, boss la, man. Ah, ben, ok, man. Dakò, boss. Jere bagay yo, wi, man. Yeah, man. Ok, ok. E pa misye k ap vin la? Oh, men misye, men misye ap vini, mwen pral di nèg yo sa. Mesye, mesye, mwen misye, nou men kòd ba li. Ah, misye pa la non, men. E li pè. Ah, misye pè l ale. Ebyen, ann ale, nou mesye, nou kòd la. E pandansetan, fòk li menm li kapab rive repanti. Èske w la? Paske lanmò se yon gen li ye. Lanmò se yon gen li ye. Men pandansetan, se pa pou otan nou menm pou nou pa fè pridans. Paske m ap swiv gen anpil moun, lefètke yo legliz, yo konvèti, yo mèt tande gen katouch la, se vre nan aktivite espirityèl yo prale, yo di w fòk yo pase. Men yo bliye si Bondye pèmèt aske w wè, ou konnen tou gen pwoblèm la, se paske l di w evite la. Si w ka fè yon lòt, ou fè yon lòt. Si l pa t ap fè sa, Bondye t ap kite w pase san w pa menm konnen anyen gen epi l pwoteje w. Èske nan? Ay di mesye, levanjil lan, se espri de Dye anndan nou, entèlijans de Dye, epi sajès. Se sa ki fè levanjil la. Ok, wè misye prale nan jaden nan l prale, nan jaden nan l prale. Ann ale, n ap pran l jodi a, pa Bèl bòn opòtinite. Sa vle di ke mesye, se konsèy sa m ap ba nou. Fè anpil pridans, sitou nan zòn n ap viv la. Paske nèg a manchèt, nèg a zam, pou rans konsa, nèg a sèlman wè w posede, li pa konn ki redi w te redi, ki konbyen ane w te fè san grangou, li prèt pou l tiye w. Si l pa vin a zam, li vin a manchèt, si l pa vin a manchèt, li aji avèk maji. Men nou menm, youn p ap atenn nou. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Mesye, mesye, mesye. Jamè. Ou di yon bèl pawòl la. Paske si w tiye m, fò w ka jwi byen m. Byen m pral toujou rete pou fanmi m. Poukisa w te oblije fè sa? Men pandan se tan, nou menm sa pa pou nou. Men sèlman ann pran sijè ke nou te genyen dènyèman an. E sijè ke nou t ap trete a, se e sanktifye nou pou Letènèl kapab fè wout avè nou. Paske si nou pa sanktifye nou, Letènèl p ap fè wout. Li di sa tou wi, sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. E pou m agrandi sa w di an nan e menm tèks sa, li di, cherchez, recherchez la paix à tous. Tande, li di recherchez. Sa fè m santi ke te gentan gon yon pè. Ou te gentan gon yon lapè a tout moun. Men ou vin pèdi pè a, li di w recherche l kounye a. Epi l di, et la sanctification. Ti mesye, men misye ap vini. Prepare nou. Bon mesye, m prepare. Ok, n ap veye misye. Ey, talè menm. Wè piti yo, pa piti yo la, e pa piti nou yo. Ann gad sa y ap fè, ann gad sa y ap fè, ann gad sa y ap fè. Pandanstan mesye, ou konnen nou pa ka rete paske l kòmanse bon ti fè nwa, men sèlman m ta pataje yon ti pasaj avè nou pou n kapab nou menm n al medite sou li. ki se, li twouve nan 1 Tesalonisyen, le chapitre 4, n ap pran vèsè 3 jiska vèsè 8 lan. Lè n rive, n a medite sou li. 1 Tesalonisyen, chapitre 4, vèsè 3 a 8. N ap pran nou medite sou li, epi priye, chante, men sèlman mesye movèz konpayi yo fò n evite yo. Kyèt, men mesye, m bliye manchèt la wi, men. M tounen al dèyè manchèt la ankò. Shit, mesye, gade kote m pa pran l. Nou pa pran l vre non, men nou pa pran l! Shit, man! On lòt lè n ap pran l. On lòt lè, oubyen ki lè n ap pran l la? Demen. Demen l ap bon. Ah, e pa nèg nou yo sa. E pa nou sa? Yeah. Sa k pase menm? Skandal sa n ap fè la. Men mesye, m te byen kontan lefèt ke n te vini, nou fè yon kout vin bonè, m felisite nou. M felisite nou. Men apre sa, n ap, malgre tan pa la avè nou pou n konnen ki lè n ka rankontre, konnen bagay yo anpil. Kiyès nou manke pran? Hein? Kiyès nou manke pran? Nèg nou te sove a. Ki nèg nou te sove? Ki nèg nou te sove sa? Lè m te ba w manti a, m te di w e koulèv la. E pa vre non? Oh, e pa vre. Sa n gen a misye? Sa n gen a misye? Kisa n gen a misye? Lè nou fin sove misye a, misye ban nou lapli baton. Se pa t on nèg ki vin sove nou, t ap mouri a baton. Talè, kounye a sa n sot, sa n t ap fè la? Nou t ap pran misye, depi nou te. Pyèj nou te prepare pou li? Wi. Nou vle touye misye? Wi. Anpalan de sa, m gon ti dlo la, mesye. Nou p ap bwè? Paske n ap pale bon lontan la. Fin pale, m pa ka pa, oh, ah, pa pa twò dlo. Dat sa yo se. Enben, nou va bwè bay man. Anpil gras, wi. Anben, n ap fè yon ekip. Èske nou sou sa? Nou sou fè yon ekip? Wi. Demen maten, n ap vini bonè. N ap vin jwenn nou ban mwen la ankò. N ap vin la, epi n ap planifye kòman pou n pran misye. N ap pran misye an ekip. Ah. Mwen di w ta pale tout gras la, wi. Non. Kite pou ou tou. Ou mèt bwè tout. Bon, ti dènye a. An, pa nan ti dènye a, fò kite rès. En, mesye, ann al non. Anben, mesye. Ah, m te kontan anpil, mesye. Ban mwen, 1, 2, 3, 4, 5, nou 5 lan. Ok? Ale. La pa, la pa, nou mèt ale. Demen maten, vin la. N ap pran misye. Nou tande? Wi. Lè fini tou, n ap tou elimine ti piti yo. Ya, n ap tou elimine piti yo paske yo pral pale. Depi nou fè yo touye nèg la, y ap pale, y ap di konsa, e nou k fè yo touye nèg la. Ebyen, pa gen pwoblèm. N ap pran, n ap pran.